Salut tout moun! Salut tout moun! Se Lynn, byenvini sou chanèl mwen an. Jodi an, ah, m ap vini talè. Salut tout moun, se Lynn, byenvini sou chanèl mwen an. Mèsi a chak grenn moun ki te pran tan yo pou yo te abòne avè chanèl lan. E ou ki poko fè sa, m ap ba w 2 segond. Fè sa kounye a. Ok, m swete w gentan fè sa. M swete w gentan fè sa. Jodi an videyo a, se yon videyo ke m pral pale de mwen menm. M te poze nou yon kesyon sou Instagram, m te di nou si nou gen kèk kesyon nou ta vle poze m, pou nou te fè sa, e nou te fè sa. Mèsi a chak grenn moun ki te fè sa. E, ok. M ekri kesyon yo nan ti kanè sa paske m ap rekòde nan telefòn mwen. E m poko konnen kilè m achte yon kamera. Li poko ap la, m ap wi. Nan ti tan sa yo, se a telefòn mwen m pral rekòde, ok? Èske nou wè m bèl, an? Nou wè m bèl sou li? Nou wè kesyon yo? Oh my God, nou wè kesyon yo, timoun? Ok? M gen 17 kesyon, m gen 17 kesyon. M pa kwè m ap ka poze toule 17. Èske nou vle m fè yon pati 1 avèk pati 2? Si nou vle m fè sa, ekri sa nan kòmantè. Ekri sa pou mwen ka konnen, ok? Premye kesyon an se ki vrè non m? Non m se Faudeline Joseph. Ok, Faudeline Joseph. Non ke ou pap, m pa di pap janm, paske li pa tèlman fasil. M poko janm tande yon moun ki rele Faudeline. M konn jwenn non Faudeline nan, men li ekri yon lòt jan. M ap make sure m ekri l la pou nou. Paske non, m konn wè Faudeline, li ekri yon lòt jan. So, li pa janm ekri nan jan pa m nan, ok? Dezyèm kesyon se, kisa mwen renmen fè? Kisa mwen renmen fè? M renmen danse. M renmen manje. Gade m byen. Si yon moun ta di w m pa renmen manje, èske w ap kwè sa? Èske w ap kwè sa? M pa kwè sa. M renmen manje, m renmen danse, m renmen dòmi lajounen tou. Paske lè laswè m pa ka dòmi, m pa konn sa k fè sa, m pa ka dòmi. So, kisa ankò? M renmen ret nan telefòn mwen. That's it. Twazyèm kesyon, ki laj mwen? Ok. Pou kesyon sa a, m ap fè nou byen gade m. Ekri anba kòmantè a. Di l, di m konsa, ki laj nou t ap ban mwen? Ki laj nou t ap ban mwen? E pa di m 30, 40, please. Ok. So, m ap tann repons nou anba kòmantè a. Ki laj mwen gen? Ok, pou laj mwen, mwen gen 21 an. Bèl timoun, an. Mwen gen 21 an. Nan ane sa, m ap gen 22 an, men m poko gen. Men kounye a, m gen 21 an, ok? Katriyèm kesyon. Ki defo mwen gen? Ki defo m gen? Mwen renmen manje zong. Mwen renmen manje zong. Sa se premye defo m. Dezyèm defo m, m renmen fache anpil. Pou kenenpòt ti bagay. E m pa, sa se defo ke m rayi nan mwen menm. Paske li pa nòmal pou ap plede fache pou, like, you know, pou anyen, pou ap plede fache. Sa se yon bagay m vle retire nan mwen, men, m try, m try, m try. M pa kapab. M try, m pa kapab. So, m kwè sa se defo m gen. Manje zong, renmen fache pou kenenpòt ti bagay. Kisa ankò? M pa sonje lòt yo. Men sèl sa, de sèl sa yo m kwè m gen. Senkyèm kesyon, ki koulè prefere m? Koulè prefere m se wouj, ok? Wouj. M gon lòt ankò, wi. Jaune, maybe. Men, favorite mwen se wouj, ok? Sizyèm kesyon se, m ap voye sizyèm kesyon sa, kòm se 17 kesyon m genyen, m ap voye l pou 16èm kesyon, ok? Sizyèm kesyon, paske m poko ap reponn sa. Nou rive twò lwen. Setyèm kesyon. Oh, monchè! Monchè! Ah, m poko ap reponn sa. Non. Non, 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 non. Si m te gon plim, m t ap pran toulede kesyon sa yo, m vire yo pou dènye. Paske, an, an, sa yo twò lwen. Nou rive twò lwen, timoun. Come on, man. Nou kòmanse? Jesus. Uityèm kesyon an. Ki zòn ou soti Ayiti? M soti Senmak. Fanm Senmak ki la, ok? Fanm Senmak. Guys, si nou tande bri dèyè an, konnen se van. Paske m pa ka viv san li. Yeah, zòn kote m soti Ayiti se Senmak. Fanm Senmak la. Ok? Mande pou fanm Senmak la. Ok, nevyèm kesyon se, gon moun ki di, ki ane ou gradye, èske ou nan kolèj? M gradye nan ane 2017. Ok? M gradye nan ane 2017. Èske ou nan kolèj? Wi, mwen nan kolèj. Sa se dezyèm ane? I don't know. Wi, mwen nan kolèj. Dizyèm kesyon. Dizyèm kesyon, konbyen tan mwen gen nan USA? Ban mwen. 6 an. M gen 6 an nan USA. Ok? Onzyèm kesyon se, mezanmi! Onzyèm kesyon. Mezanmi, m pa ka di kesyon fò. Non! Men, nou move ak kesyon sa yo. Nou rive twò lwen. Gad kesyon n ap poze m. Oh my God! Oh! Gon moun ki mande, wè, depi m fin li mesaj lan, moun nan ap konn kiyès li ye. Ok, m pral li kesyon an, sa moun nan poze m nan. Si w konnen se ou ki te poze m li, m vle w di m sa nan kòmantè a, ok? Li se onzyèm kesyon, ok? Mete, di se ou ki te ekri onzyèm kesyon, ok? Please. Moun nan di m, a ki laj ou te pèdi vijinite w e kijan ou te santi w? Ha? Oh oh. Nou rive twò lwen. Come on, guys. Nou rive twò lwen. Ki laj? M ap kontwole, guys, paske m pa konnen. Oh my God. No. M kwè a 18 an. Guys, m pa fin sure, but I guess, 18. Ok? Ki laj? M di nou 18 an. Epi moun nan di m, kijan ou te santi w? Si w gentan try li, jan w te santi w lan, se konsa m te santi m tou, ok? Gad on koze. Jesus. Ki kesyon? Douzyèm kesyon. Èske w ap viv poukont ou oubyen ak paran w? Sa regade w. Come on, guys. M ap viv avèk paran m, ok? M ap viv ak paran m. M poko nan kay mwen. Sa ap vini soon, ok? 13èm kesyon an se, moun nan di m, it's not a question, but I want you to teach me how to do eyebrows 'cause I like yours. Ooh, you like mine, baby? Si nou vle pou m fè yon videyo kote m ap fè, you know, kòman m fè ti figi m bèl, paske m p ap rele sa. Ou konprann mwen, m poko fò nan bagay la, m poko fò nan fè makeup, men m ka jere ti figi m pou m al tout kote m vle, ok? Si m vle fè makeup mwen. Si nou vle m fè yon videyo pou sa, ekri anba kòmantè an. Ekri nan kòmantè a, di m sa, epi m ap fè videyo a pou nou. And thank you, girl, paske ou di ou renmen ti eyebrows mwen, ou renmen ti sousi m. Oh my God. Did I do a good job, guys? I don't think so, 'cause, okay. 14èm kesyon. Gon moun ki di, hey, it's not a question, I just love your page. You talking about Instagram? Thank you. Thank you so much, you know. Love, okay? Let me. Ooh, anpil love pou nou, guys. Anpil love pou nou. 15èm kesyon. Èske ou still ak Jonathan? Who's that? M pa renmen a pyès moun ki te rele Jonathan. Si m konnen, kòm m pa gen de telefòn, kounye a m bezwen de telefòn, ok? Pou m ka wè non moun ki poze m kesyon paske m bliye. Kiyès ki Jonathan? M konnen m gon zanmi ki rele Jonathan, men m pa t avè yon moun ki te rele Jonathan. M pa konn kiyès w ap pale an. Moun ki te poze sa a, m swete w jwenn repons lan, ou tande repons lan. M pa konn Jonathan, ok? 16èm kesyon an. Ki ane mwen fèt? Mwen fèt an 98, 1998. Ok? M gen pou m gen 22 zan nan ane sa. M kòmanse ap granmoun e m pa sanble avè l. Guys, ki laj nou t ap ban mwen? Han? Paske m pa sanble a 22 zan. Nou kòmanse granmoun. 17. Nimewo 17, ok? Non, m poko ap pran 17 la. Ban m pran lòt de gwo kesyon nou te poze m nan. Al dèyè ti dlo nou pou nou ka wè kòman moun yo egzajere nan kesyon yo. Ok, sizyèm kesyon. Èske w gen mennaj? 1 hour later. Non. M pa gen mennaj. Je suis single. To jangle. Ok? And I'm not looking for nobody. Pa vin nan kòmantè a, paske nou tande m single, pa vin nan kòmantè a, ou konprann mwen? M p ap chèche. Thank you. Menm jan Chichi di, m pa fasil. Menm jan Chichi di, m pa fasil, ok? Jan m ye la, m pa fasil. Bro, I'm dying. I'm dying. Setyèm kesyon an te di, konbyen ex ou pase deja? Come on, guys. Kesyon sa yo, m di nou poze, oh Jesus. Yeah, m te di nou poze m kesyon ke nou vle konnen de mwen, men e pa jan de kesyon sa yo. Come on, guys. Konbyen ex mwen pase deja? Ban m kontwole. Si nou gentan kontwole konbyen, ooh! I'm playing, guys. I'm playing, I'm playing. I'm playing. Ok. 5. M pase 5 timoun. Ok? Oh my God, gad kòman n ap fè m mete koze m deyò. Come on. Nimewo 17. Nimewo 17 lan. Sa se dènye kesyon an, ki se, ki rezon ki fè m kreye YouTube? Ok. La m pa nan griyen dan timoun. Let's be serious. Ok? Kisa, pou ki rezon mwen kreye YouTube? Premyèman, YouTube se yon bagay ke m renmen anpil. Ok? M toujou ap gade YouTube, YouTuber yo, lòt YouTuber ayisyen oubyen ameriken, kalite moun nan. Yo toujou, sa yon bagay ke m toujou renmen gade chak jou. Ou konprann mwen? M toujou gade, Ayisyen yo pi, tankou gen yon, tankou couple yo, m renmen gade couple, YouTube couple yo, anpil, anpil, anpil. Gen Fhaen, gen Maya, gen lòt ayisyen toujou. E m di, yon lè kanmenm fò m kreye yon YouTube, ok? Se pa yon bagay ke m just gen foli, m wè moun sa a fè l jodi, epi m di demen m ap deside fè. Non. Sa se yon bagay ke m te gen nan tèt mwen lontan, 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 lontan. M te renmen YouTube, m te renmen gade YouTube, e m di fò m fè yon YouTube kanmenm, kanmenm. M te gentan kreye YouTube mwen deja, m just potko vle kòmanse l, men YouTube mwen te gentan fèt depi long time ago. Girl, tèlman m te anvi renmen fè YouTube, men m potko prè, ok? So, nan moman nou vin chita a, nou, tankou bagay quarantine sa, corona, bagay corona sa. So, sa te vin pouse m ke m di, se sa m vle fè, e mwen nan yon bon moman la pou m fè l, ok? Antan moun yo chita lakay yo, p ap fè anyen, yo bezwen, you know, yon bagay pou yo gade, pou fè kè yo kontan. Fè yo kontan, ou konprann mwen? So, m di, ban m fè l nan moman sa. Men gen moun ki di, se paske kowona a ki fè tout moun vle fè kèk bagay. Non, m te gen sa nan tèt mwen deja, ok? Se pa pyès kowona ki fè m fè l jounen jodi an. Men se paske, you know, sa se yon bon moman, e sa k fè mwen fè l. Men se pa sa ki pouse m, you know? Nou konprann sa m ap di an, ok? Men m vle moun, di nou ke m te gen sa nan tèt mwen pou m te fè. M vle, m renmen fè YouTube, m renmen gade YouTube, m renmen tankou jan bagay yo ye an, m renmen tout aktivite, ok? So, se sa k fè nan premye videyo mwen te poste an, mwen te di nou kisa k pral genyen sou YouTube mwen an, sou channel YouTube mwen an, sa k pral genyen. Pral genyen, premyèman, challenge. Dezyèmman, story time. Twazyèmman, ap gen prank tou, ou konprann mwen? Ap gen prank, ok? Get ready for that, ok? Mwen gen yon kesyon pou nou, guys. N ap ban m repons lan nan kòmantè a, oubyen nou ka di m li sou Instagram, oubyen, ou konprann mwen? M ap mete tout link mwen yo, Facebook, Instagram, Snapchat, m ap mete yo la pou nou, ok? Pou n al follow mwen, epi pou nou di m ki lòt videyo nou ta vle pou m fè, m ap fè l, ok? So, m vle nou di m èske pou m kontinye fè channel lan an kreyòl oubyen mwen ka switch pou m pale anglè, ok? Gen moun ki gentan renmen m kòmanse l an kreyòl paske anpil, ou konnen, ou konprann, se ayisyen m ye! Kreyòl mwen bon nan bouch mwen. Kreyòl mwen bon nan bouch mwen, ok? So, m pa nan anglè. Mwen, m pa renmen anglè a. Men, si nou ta vle m, ou konprann mwen, men gen kèk anglè k ap pale, wi, men e pa anpil. Ou konprann mwen? E pa anpil. So, m te deside fè l paske pa gen anpil ayisyen ki sou YouTube lan. So, why not? Why not? Why not? So, sa se tout kesyon nou te poze m, ok? Genyen ladan yo ke nou rive twò lwen, ok? Nou rive twò lwen. Men, gen lòt kesyon ke m pa pran, paske yo pi mal. M poko ka, m p ap lage kò m deyò konsa nan YouTube lan, non. M p ap lage biznis mwen deyò sou YouTube la konsa, ok? M p ap lage sou YouTube la konsa. Nou p ap jwenn, you know, kòman yo rele yo, juicy? Juicy question. Nou poko ap jwenn sa yo, ok? Nou poko ap jwenn yo. E lè m, ok? E lè m right there, ok? So, guys, m ap mande nou pou nou Abone sou chanèl lan, ou menm ki poko fè sa, m swete w fè sa, ou pap regrèt paske gen videyo k ap vini. M te vle kòmanse nan yon lè pou m pa stop, paske gen anpil moun ki fè Just YouTube lan, you know, yo lage yon premye, yon dezyèm, epi apre sa yo kanpe. M pa vle kòmanse pou m pa fini. So e sa fè m te pran tan m, m te pran san m. So m te deside, m di, ok, aswè a, m pa konn ki lè l ye, m pa konn ki lè l ye, ok, men l gentan fè nwa, m pa konn ki lè m ap poste videyo an, an se nan maten, pou m di nou bonswa, non, bonjou, m pa konn si pou m di nou bonjou oubyen pou m di nou bonswa, paske m pa konnen ki lè m ap poste videyo a. Men, m di aswè a fò m fè videyo an. E si nou ta vle yon part 2, m ap fè l, ok? M ap fè menm bagay la, m ap di nou pou nou poze m kesyon, epi pou m rekòde yon lòt videyo ankò pou nou ka poze m kesyon, ok? E si nou ta vle yon lòt videyo, tankou yon story, ou konnen yon bagay lontan, yon istwa lontan, yon istwa oubyen yon bagay ki te pase m, ok? M gen kèk konsèy tou ke mwen ap pote, tankou nan relasyon oubyen zanmi, ok? Tout sa yo. So, rete branche pou nou tann lòt videyo an. E m swete nou kòmante pou nou di m si nou te renmen videyo an. Abòne, se sa, abòne, please. Abòne sou chanèl lan, ok? So, se tout pou jodi an. M swete nou enjoy ti videyo a, ok? Ta vle pou m fè yon lòt kesyon e repons, you know? M ap fè yon part 2. Ret branche pou yon lòt videyo. E bye!.